Bonswa guys, sa kap fèt? Bonswa a ou menm, bonjou a ou menm, depann de lè w pral gade videyo sa a, map di w bonjou, bonswa, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm pa la gras de Dye, menm jan mwen menm tou mwen anfòm par la gras de Dye. So, jis avan m kòmanse ti bout videyo sa a, map mande tout moun ki pral gad videyo sa a, pa neglije bay videyo a yon like, share, kòmante. E sitou, map bezwen wè bèl ti kòmantè nou yo anba videyo sa a. Mèsi davans a ou menm ki pral fè sa. Mèsi davans a ou menm, a ou menm tou, mèsi. Jodi a, mwen rantre lakay nou avèk yon ti videyo kote ke nou pral pale de lè ou yon fi ou gen yon gason nan men ou, pou kapab remake 5 siy sa yo ke yon gason pa bezwen ou. Now, ou pa ka di m ou gon nèg, li pap mennen w sòti, li pap, like, li pa care de ou, se toujou ou menm kap chèche nèg sa a. Lè w pa tande l ou rele l, lè w pa wè l wap text li, lè w pa, gade non, ou rann telefòn moun sa a lavi enposib pou wap rele l, se sèl ou menm, se sèl ou menm, epi pandan se tan li pa care de ou menm. Ma chérie, si w nan yon relasyon konsa, map mande w pou w ranje ti pakèt ou tout dousman, mete yo deyò, tande. Moun sa pa bezwen w nan relasyon sa. Relasyon sa, se ou menm sèlman kap goumen, kap batay pou li, moun sa pa bezwen w zanman m. Now, dezyèm fason pou kapab wè ke yon nèg pa bezwen w, se ke pwòp jou fèt ou, li pa rele w, li pa text ou, pa menm yon ti flè, bouke flè kòm fi ayisyèn renmen flè, li pa fè w kado, li pa anyen, li pa care, sa vle di ke pwòp jou fèt ou avèk yon nèg, li pa deside ekri w like, fè kè w kontan, mennen w sòti tou sa, nèg sa poko bezwen w zanman m. Now, twazyèm fason pou kapab remake ke lè yon nèg pa bezwen w, li senp. Ou pa ka di m ke ou nan relasyon avèk yon moun pou lontan, 1 an, 2 zan, moun sa poko janm fè ou fè fas avèk paran l. Like, poukisa nou ansanm? Lè sa a, fò w gentan remake ke moun sa a, se ti chouchout nou sèlman li bezwen, li pa renmen w. 1 an, 2 zan, m nan yon relasyon, ou pa mennen m wè paran w? Like, really? Katriyèm fason pou w wè lè nèg lan pa bezwen w, kote ke se ou menm ki toujou ap mande l pou l mennen w sòti. Li pap sòti avè w, non sèlman li pap sòti avè w, li pa vle zanmi l fè rankont avè l avè w pandan ke li avè w. So, ou gentan wè se yon tan w ap pèdi. Gen nan nou medam ki gen tèt di. Like, menm si nou wè, nou pran pòz ke nou pa konprann. Tèt di sa zanman m l ap mennen w lwen. Paske lè konsa, epi tou m ap tou di nou sa an pasan, lè ou jwenn yon nèg konsa, se yon leson, ou fin ba l leson an mache dada, ou l pa janm fè lòt fanm sa ankò. M p ap pale mal nou non mesye yo, men anpil nan nou, nou fè yo pase mizè konsa. So now. Senkyèm fason, e se dènye mesaj mwen pou nou, pou videyo an, ki fè ou wè ke yon gason pa bezwen w, tout tan l se pou zanman l. Tan l pa pou ou. Se zanman l ki prime pou li, ki priyorite pou li. Kote ke l ap pran telefòn, l ap text, l ap sòti avèk zanmi, l ap an klik, but ou menm, li pa janm gen dwa sòti avèk ou, se sèlman lè l nan chanm nan avè w pou l ap di w pil manti yo, se lè sa sèlman l ka pale w, li ka di w sesi sela, je t'aime, epi ou menm w al kwè l, lè konsa zanman m, se nan manti ou pral viv nan manti avèk moun sa. Li pa bezwen w. So, m espere ke nou pran ti mesaj sa a, nou mete l an konsiderasyon. pou nou konnen ke lè yon nèg pa bezwen yon fi, ki tout fason li itilize, ki tout sans, ki tout vye pretèks alò li itilize pou nou kapab konprann ke nèg sa pa bezwen nou. Se te zanmi pa w Didi ki te rantre lakay ou. M ap di w mèsi. M ap rewè avèk nou ankò pou yon pwochèn videyo. Mèsi. Bye guys. Mwah. Bye.